E se toujou menm pawòl la toujou. E m retire chapo m byen ba ankò yon fwa pou m salye kò lidèchip lan ki dakò ba nou mikwo pou nou pale sa Bondye di pou nou di. Amèn legliz la. E sa m vle di pa la, m pa vin pale yon kesyon de fab e yon kesyon pou fè moun wè. E m vin pale de kapasite Bondye e kisa Bondye ye nan lavi nou. E vwazen ki bò kote w la, lè w vini nan prezans Bondye, pa okipe w de li. Pa okipe w de li, tande sèvant Bondye m nan. Paske Bondye gen sipriz pou chak pitit li. Plis ou swe pou, plis ou travay pou Bondye, l ap chanje chemiz pou ou. E à mon grand étonnement, e a chak pafwa Dye mande pou m fè yon 7 jou konsekrasyon oubyen yon 3 jou, e mwen planifye ak mari mwen, mwen di cheri, e Bondye mande m yon 7 jou oubyen yon 3 jou, pa gen dòmi ansanm, e m pran sak mwen, m ap lamante nan pye mèt la. Men chak pafwa Bondye mande m sa, pou bi pèsonèl mwen, mwen toujou panse se repons pa mwen l ap ban mwen. Dèfwa li ban mwen pou lòt moun, dèfwa li ban m pou lòt asanble, dèfwa li ban m pou legliz mwen. E le moman menm, mwen konnen konstriksyon legliz lan. Men, m pa renmen pwomèt san ke m pa fè aksyon, se konsa m kwè l. E lè Bondye sèvi avèk ou, Bondye beni w, Bondye ba w pase, ou sipoze ba lòt moun pase. Ou pa ka bare moun etanke moun Bondye. Bondye beni legliz la, e m swete nou pote leson de sa m ap di an, byen tepe odyo a pou l rive pou moun ki fè pwomès ak Bondye ki lan avèk sa. E gen bagay ou wè k poko ka fèt lakay ou, se pwomès ou wè w fè yo wi, ou poko egzekite yo, ou poko akonpli yo, e sa k fè w wè w bare kay Bondye toujou. Gen de blokaj ou wè w poko jwenn sèvant Bondye m nan, pwomès ou a m vin nou ala kite l ak Bondye, e se gade w ap gade w ap wè gen pòt benediksyon k ap ouvri sou lavi w. E sa Bondye t ap montre m. E le moman menm pandan mwen sou twazyèm jou konsekrasyon mwen, e m ap lamante nan pye Bondye. Epi, à mon grand étonnement, mari m pa t konnen si m te pwomèt konstriksyon legliz la. Pa gen youn mari, depi m di w mari m, m pa bezwen di w pou okenn lòt lidè yo. E le moman menm mwen sou twazyèm jou konsekrasyon mwen, e m gade m wè pèsonaj la parèt devan m, li di w te pwomèt 1000 dola pou konstriksyon legliz kominote kretyèn. W ap pote 1000 dola ale? Oh Sentespri ou merite glwa. W ap pote 1000 dola ale e w ap di pèp kominote kretyèn pou mwen. Tout moun ki pwomèt pou konstriksyon an, k ap fè lan ak yo pou yo bay li. E lè yo fin bay sa yo te pwomèt la, gen deblokaj k ap fèt pou yo. Bondye beni legliz la. Mwen m pa konn anyen de konstriksyon kominote kretyèn, se sa Bondye di pou m di nou maten an. Kèlkeswa te ale te yon moun ki te aletranje, depi w dwe Bondye peye l. Sitou pou konstriksyon sa a. Ou wè tout ti maraton pou tòl, pou sesi k ap fèt la la, se poko sa Bondye mande nou. Se manche ponyèt nou, met fanm nan fanm nou, met gason nan gason nou. E m tou di sa, mèsi Sentespri. Li mèt se te nan kòb rantre lekòl pitit ou a. Fè jès ou te gen pou fè ak Bondye a. Ou p ap pèdi sa. Ou pa ka pèdi sa. Ou wè moun k ap pale ak ou a la, m vin a 1000 dola. Pandan mwen vin avè l la, m vann pou 1000 dola nan mache yè, m vin avè l. Sa pa ka anpeche biznis mwen mache. Sa pa ka anpeche Bondye met moun sou wout mwen pou kontinye beni m. Paske Bib mwen fè m konnen, plis ou bay, se plis ou beni. Benediksyon pou moun ki bay ke moun ki resevwa. Si w kwè nan resevwa, m ap di w manke yon bagay. Pito kwè nan bay ke resevwa. Mezanmi, Bondye beni nou tande. Si kòb la nan men w pa fè peng sou li, leve pote l vini. Si l pa nan men w, pase Bondye lòd pou semèn nan, paske se mesaj li voye ba ou, al raboure peyi a kote li a pou pote l vini. E mèsi Senyè. Si m ale pi lwen, m ap pale avèk fanm yo. Ou menm ki plen pèpè, plen rad, wetanm metanm w ap fè konpetisyon rad, men vann an pye dèyè legliz pou a kite pwomès ou a Bondye. Ou pran anvlòp la, se vre ou pran l sanzespwa. Wi m konnen w pran sanzespwa, Bondye konn ouvri pòt. Bondye konn fè wout kote ki pa gen wout. Bondye konn trase chimen kote ki pa gen chimen. Men gen yon jès, yon jès sifi a Bondye. Yon jès sifi a Bondye. Dèfwa kòb la nan men w, ou tèlman pa kwè nan prensip ak disiplin, ou achte menm sa w pa bezwen. Men kite yo pou respekte pwomès ou ak Bondye. E se konsa w va wè laglwa Bondye. E menm jan w wè m ap beni, sèvant la ap beni, sèvitè a ap beni, e Bondye ap pase avèk ou a wo nivo. M pa t al nan konsekrasyon pou legliz kominote kretyèn. Mwen t al nan konsekrasyon pou vi pèsonèl mwen. E se sa Bondye ban m ba nou maten an. Pa fè neglijans kay Bondye. Pa fè neglijans ak travay Bondye. Pa fè neglijans ak travay Bondye. Menm si yo di w levanjil tèt mare, yo di w ap pran pòz madan Jezi, aksepte yo pou yon ti tan. E lè w envesti nan travay Bondye, mè byeneme, se gade w ap gade w ap wè w ap beni. Gen machandiz k ap vini, ou pa konn kote l ap soti, se lè nwa y ap rele w. Ou menm ki pa fè anyen, gen transfè k ap antre sou non w, ou pa konn kòman y ap fè vini. Pwomèt ou te bay, ou te fè a, bay li tande. Nou mèt pibliye odyo a. Se sa Bondye di pou m di nou. E m konseye nou kòm ti tan lapli, ti demagoji yo nou mèt fè l. Ou wè mwen pandan m ap pale a la, m potko konn anyen. Mwen konvenk pa Sentespri. Men lajan de feyton mwen an la m ap tou bay li anvan m ale. Paske mwen se beni m vin beni. M pa vin veye afè moun. M pa vin gade timoun k ap fè ti klan, timoun k ap fè konpetisyon rad. M vin di w lè w vin kay Bondye, vin pou yon bagay serye tande. Pa vini pou jwe. Ke Bondye m nan beni nou.